yo pral akouche m. Wouyy, bagay la di, m t ap fè la, Jewòm te la, m te dous. Gade mizè m ye a, Jewòm lage m. Vant lan, moun yo di vant lan mal fèt. Vant lan mal fèt, se vant. Talè, bay li ale. Vant lan genlè gonfle. Ou vle mare l? W ap bay lèt, w ap bay daypè, manman. Ti monnen la k ap fè l pa kounye la. Senti an. Woy! Woy! Manzè, ou pa moun. Ou son rès moun. Di wi. M pa renmen sa. Depi yè swa m te sipoze mete bagay la nan chaj men lòt moun yo ap fè men la fè la. Y ap ba nou yon kèk minit distans konsa avanse mete nan chaj pandan ke m ap voye ak chaj. Bebe moun yo mande sa w genyen. Li tranche. Doulè timoun. Bebe ou lopital. Doktè sa m fè mal. Fi sa m pa konprann li menm. M ale. Wouyy timoun. Dat Mamina m mwen. Mamina m devan dèyè. Dat Mamina pou mwen di m devan m dèyè. Wouyy wouyy wouyy. L ap manje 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 l ap manje. Men koukou m ale. Wouyy bagay la serye kounya la Mamina fèmen live la fèmen live la. M ale. M pa avè w bebe m pa avè w m pa avè w. Ki bèl pitit fi, madam. Félicitations, félicitations, madame. Ou pa ka chita, ou pa ka chita. Bebe ou lopital. Doktè sa m fè mal. Ah bebou. Bebou raz. Kon li bezwen dlo pou l vide sou tèt li paske pitit la ap monte anba li. Pou m bwè, pou m vide sou tèt mwen, se pa li. Ale, reyalizatè ke w ye. Gwo bout reyalizatè, Dwayne Beat, on the beat. Tania gen dòmi podyab. André gen dòmi. Yon nwit blanch. Fatige mes amours. Oh. Èske bebe w ansent Milova? Ah bebou, ou fè mwen kè sa fanm rizyèz mezanmi. Bebou, pa gen, wè sou kon vant fè mal m avèw, m di e manti wi. Ki bèl pitit fi, madam. Félicitations, félicitations, madame. Ou pa ka chita, ou pa ka chita. Premye pitit ou madam? Rive m ok. Mwen klase l nan wòl. li. M se sèl moun ki pa janm rete avèk moun. Depi w depase limit ou, m klase w. Ou pa gen nul dwa pou ap vin mande m si Dani toujou lakay mwen, sa w ye. Menm Ralph Douce ki manadjè m pa gen nul dwa pou l ap vin poze m kesyon èske Dani toujou lakay mwen, èske m toujou avè l. M di Jolikè sa se vi pèsonèl mwen, sa pa gen rapò avè w. M wè l fache l ap tire pye. Lè fini tou depi se moun ki kanpe sou rezo a k ap denigre Fedna, k ap joure Fedna, k ap di moun ap di m te voye yo al denigre Fedna pito m retire kò m anba yo olye m rete pou moun ap sal non m pou granmesi ok. Yo te gentan fè konnen m peye Jolikè pou sesi m peye Jolikè pou sela. Dayè mwen menm Jolikè se yon moun m te chwazi ede. M te gentan ap poste l pou moun follow li. Jan l te vini an moun nan m te resevwa l an moun. Kòm se yon moun ki ede m nan m chwazi pale m site non Jolikè. M bloke Jolikè tout kote pa gen anyen k ap fè m debloke l. Ke l lage tout prèv makrèl li genyen voye ba li e tout prèv li genyen yo sou rezo sosyo je m'en tape. Dayè se sa m fè m pè ok. Pèsonèl mwen rete vi pèsonèl mwen. Whatever moun li ye, sa fè m toujou di yon moun sa. E se youn nan bagay.